Di ak anndan an. M di w achte 2 gode diri pou 60 goud. M di w achte yon ti grenn magi pou 5 goud. 15 goud lwil, yon ti piyè epis pou 5 goud. Kot monnen 15 goud la? Sayou! Sa ki rele m fò konsa? Kot monnen an? Ki monnen sa? Konbyen kòb m te ba w? 100 goud, sa 100 goud ka fè? Sa vle di ou grate tout kòb la? Kòman m grate tout kòb la? Kisa w te ban m achte? Kòm se nou de ak anndan an, m di w achte 2 gode diri pou 60 goud. M di w achte yon ti grenn magi pou 5 goud. 15 goud lwil, yon ti piyè epis pou 5 goud. Kot monnen 15 goud la? E pwa, ou pa t ap achte pwa? Sa m fè pwa? E pa avè l m di w m ap fè non. M t achte 10 goud pwa. Kot monnen 5 goud la? Ou bliye zonyon avèk tomat? Sa ou grate tout kòb la vre Bondye.